Zanmi entènot, se toujou yon plezi pou ke nou prezan anndan lakay ou. Donk chak fwa bezwen an li menm li fè santi pou n nòmalman fè w dekouvri de talan, pou n pa di de kad anndan sosyete ayisyèn nan, pou m pa di anndan sosyete pòdepezyèn nan. Se la rezon pou lakèl jodi a nou chwazi pote nòmalman inisye yon nouvèl ribrik pou ki se lakay ou, dimwens ann aprann konnen valè nou yo. E nou prezan nan Kapmaj pou n al nòmalman fè w viv ou dimwens fè w dekouvri yon pèsonalite ki anndan sosyete a ki ap fè yon travay ekstraòdinè ladann nou kapab pwize anpil bagay. Donk se la rezon pou lakèl parantèz li menm li prezan jounen jodi a devan ekran telefòn ou, devan ekran òdinatè ou pou n kapab fè w dekouvri nòmalman kad sa ki anndan sosyete a. Pa bliye, mwen se Johnson Fenelus. Nou pral fè w dekouvri kiyès moun sa ye nòmalman ki anndan sosyete a k ap desèvi sosyete a. Bonsoir pwofesè Alphonse, kòman nou ye? Bonsoir Parantèz, bonsoir Fenelus e bonsoir tout zanmi telespektatè ki gen pou viv live sa a oubyen ki gen pou viv emisyon sa a aprè. Jan ke nou te di l dè l depa, nou nan Kapmaj pou ke nou nòmalman pale avèk pwofesè Jean Renold Alphonse ki ap fè yon travay ekstraòdinè anndan kominote a. Men jistavan ke nou rive pli lwen, nou pa ta kapab prezan aprèmidi a san ke nou pa salye kòmanditè nou. Nou la se gras a Kapmaj e nòmalman se gras a li menm ki pèmèt aske nou prezan aprèmidi a. Nou la osi se gras a Inivèsite Valparaiso, Université Notre Dame d'Haïti. E nou la osi se gras a Le Confort, Le Confort Clinique Bucco-Dentaire e avèk Doktè Jean Rony Petit-Homme. Pwofesè Alphonse, e nou nan Kapmaj aprèmidi a. Jistavan nou ale pli lwen paske nou gen yon pakèt bagay e nou pral nòmalman e pale. E nou remake anndan sosyete a w ap fè yon travay ekstraòdinè, byen petèt anpil moun pa jete devolu yo e sou ou menm. Donk nou pa konnen e rezon an, men nou menm anndan parantèz nou te chwazi, nou te jije nesesè pou ke nòmalman nou te kapab jete devolu nou sou ou pou nou te kapab nòmalman dekouvri kiyès ki pwofesè Alphonse, kisa ki gen lakay li ki bon e kisa yon moun kapab pwize de bon lakay pwofesè Alphonse. Nou konnen ou gen Kapmaj, nou konnen nòmalman ou gen yon pakèt lòt pwojè an kou. Men, e, fon ti prezante tèt ou dabò, epi de la etan na va rantre nan sijè prensipal la. Ban m remèsye Parantèz avèk tout kòmanditè yo ki pèmèt ke emisyon sa posib jodi an. E mèsi sitou paske m gen chans pou mwen di un peu de mwen, sa ke mwen pa renmen fè. Alò, m se Jean Renald Alphonse, m se yon pwofesyonèl nan zafè sante mantal. Donk, si m ta pran yon ti tan, m ta di kilès mwen ye, mwen genyen fòmasyon mwen nan sikoloji. Mwen genyen de espesyalizasyon, sikoloji devlopman de lanfan e de ladolesan, epi sikoloji sosyal. Mwen ka di tou, pou le moman, mwen se doktoran nan kriminoloji e lit kont la kòripsyon avèk Inivèsite ISTEA. An gwo, se mwen menm sa. Vwala, donk se ke nou pa t konnen, ebyen petèt anpil moun pral konnen, dayè pwofesè Jean Renold Alphonse, li se doktoran an kriminoloji. E pale nou non de pwojè ou, kisa ou gen an pèspektiv pwofesè Jean Renold Alphonse? Pwojè yo anpil, pwojè yo anpil, isit la, la nan Kapmaj, e se sa k fè nou ap itilize metòd de peti pa ke japonè yo te vini avèk li. Nou kòmanse nan selil sa a, anviwònman sa a, kote ke nou inisye Kapmaj, alafwa pou sante mantal e an menm tan, alò, lè nou di Kapmaj ki se Sant Dapui Psiko Medikal Jean Renold Alphonse, li gen yon konotasyon byen espesifik, sitou lè nou di psiko medikal, se de twoub mantal, de maladi mantal ki dwe pran an chaj alafwa medikal e psikolojik. Se sa ke nou di lè nou di sant d'appui psycho-médical. Maladi mantal à prendre en charge de manière médicale et psychologique. Pa fòseman lòt maladi. Men ka ka rive tou, avèk lavni, nou ouvri kad lan. Donk, isit la, la, nou kòmanse avèk pwojè a. E anplis de espas sa, men gen yon selil ki fondamantal anndan CAPMAJ, ki se selil rechèch e redaksyon de travay de fen detid inivèsitè, ki ap sèvi plis pase 2 a 300 etidyan, ki deja sèvi plis pase 2 a 300 etidyan nan kominote Nòdwès la. E nou avanse avèk eslogan sa ki di, Nou pa oblije fè bwi. Pou w itil, ou pa oblije fè bwi. Anpil fwa ou itil san w pa fè bwi. An gwo, se sa. E fò m di tou, Cap Maj li gen 4 gran aks dentèvansyon. Se dabò sante, sante mantal. E answit, li genyen kòm aks dentèvansyon rechèch. E twazyèm aks se lidèchip. E an katriyèm, se mobilizasyon kominotè. Sa k ap rive ke gen lòt aksyon ke nou poko tande nan lòt aks yo, men y ap vini. N ap travay sou sa. Vwala. Donk, CAPMAJ, ki se Sant Dapui Psiko-Medikal Jean Renold Alphonse. Se sa. E mentnan, nou pral vini nan lòt, nan pati syantifik la, byen antandi. Men, apati de ki konsta menm, veritableman, e ke ou ta pral enplante CAPMAJ? Dayè, nou nan pati psikolojik la dabò, avan nou rantre nòmalman nan aspè, ban m di, syantifik la, sèt kesyon de travo de fen detid, e etsetera. Men apati de ki konsta menm? Kisa menm nòmalman ou te konstate anndan sosyete a ki di bon, e, men ki konsta ke m fè epi mwen m ap vin avèk CAPMAJ ki pral pèmèt aske moun yo jwenn asistans psikolojik lakay yo, pa egzanp. Gen de moun ki petèt ap soufri, ki petèt gon pwoblèm, ki gon twoub mantal, oudimwens ki gon pwoblèm psikolojik, men veritableman yo pa konn kòman pou yo detekte sa, oudimwens yo pa konnen kisa pou yo fè. Donk ou menm, ou ta pral vini ansanm avèk li. Apati de ki konsta menm ke ou te fè ki pèmèt aske ou ta pral vini avèk CAPMAJ, sitou nan pati nòmalman asistans psikolojik la? E, alò, Fedelis, egzakteman, jan ou di l la, gen yon bezwen. Gen yon bezwen jiskaprezan ki poko ka konble nan peyi a, ki poko ka konble nan depatman Nòdwès la, ki poko ka konble Pòdepè. Men fòk nou poze aksyon pa nou. Konsta a, se ke gen yon vid isit, kote ke moun yo toujou a lantikite, lòske, avan lantikite, byen antandi, lòske yon moun te gen yon pwoblèm sante mantal, swa yo mete l yon ti jan byen lwen, frape li, mare l, mete l anba kòd, se te sa, te toujou gen yon mit ki kapab eksplike sa. Men jodi a, ou kab di nan depatman Nòdwès la, gen vid sa a kote lòske yon moun gen yon bezwen psikolojik, li pa konn kilès pou l rele, ki sen pou l rele, ebyen CAPMAJ te vini pou bay repons a sa. E li bay repons, jan m sot di gen anviwon plis ke 300 etidyan ki benefisye travay rechèch la, men nan kesyon sante, mwen ta dwe gen plis ke yon santèn de moun depi lè ke nou kòmanse ki deja jwenn bon jan satisfaksyon. E sa ki pi deranje m, eskize m zanmi telespektatè, oubyen entènot, sa ki pi deranje m se ke mwen toujou jwenn feedback pozitif yo. Vwala, se nou ta pral rive sa. Kòman nòmalman atant la li menm li ye, kòman temwanyaj la li menm li ye. Egzakteman. Donk, feedback yo toujou pozitif. Okontrè, yè m ap pale avèk yon sè de yon pasyan mwen ki reyisi, e sa fè ke li ap eksprime l a chak enstan, nan ki nivo li satisfè, e si l te wè nou, paske l te wè nou, ki fè ke jodi a, frè l la, li nòmal, li anfòm, sa fè m plezi. Men, m ap tann feedback negatif yo tou pou ki pèmèt nou travay, nou korije, nou avanse paske se yon pwosesis li ye, si nou santi nou two satisfè nou ka kanpe la. Donk ou pale de, èske atant pa w li konble tou? Piske pasyan yo menm yo temwanye ke atant yo konble, men bò kote ou menm? Atant mwen tèlman konble, mwen gentan atire atansyon nou sou lefèt ke mwen manke feedback negatif yo. Atant lan konble, imajine w, pi gwo satisfaksyon yon sikològ se wè yon moun ki te bò kote l avèk yon detrès sikolojik egzajere, ekstraòdinè, e apre yon tan, moun sa a nòmal. E moun sa a pral eksprime l a ou menm oubyen lòt moun ki nan antouraj li ap eksprime l. E pi gwo satisfaksyon nou tou, se ke nou santi nou akonpli yon misyon dè Dye, si w kwè nan Dye yo, oubyen di Bondye, si w kwè nan Bondye a. E m pa bezwen di w kote m kwè, paske mwen kwè pou m sèvi tout moun. Donk sa fè ke, alò, bizarman, gen moun k ap wè de liv dèyè do m nan la, yo ka gentan antisipe yon sèten ide. Men, lesansyèl se ke nou tèlman satisfè, nou santi nou kontan e nou di li vo lapenn pou nou te kòmanse avèk selil sa a ki kòmanse an 2017 an tèm de refleksyon, men ki pral kòmanse mete alèv notaman 2020, 21, se lè sa a nou kòmanse bokou plis operasyonèl nan kominote a. Trè byen pwofesè Alphonse. Ou santi nan sans sa ou itil kominote a? Ah, ou pa bezwen fè bwi pou pwouve w itil. Men non, ou di ke ou pa bezwen fè bwi pou w itil, men ann serye. L'utilité va faire le bruit elle-même. Voilà, voilà. Men, kite sa w fè, e alò, si mizik sa te ka tounen, se patrimwàn nou, se Zenglen. Kite sa w fè pale pou ou, ou pa bezwen fè yon paspatou. Anfèt, m panse ke. Men w konnen, jis avan ke w ale pli lwen, w konnen sosyete nou an, plis kwè nòmalman. Lè w di sa w ye, lè w vann sa w fè, an lye e plas, y ap vin dekouvri w. Donk, vu à ce que ou fè yon bagay, ou di mwens, kant ou fè yon bagay, ou di nòmalman men sa w fè, e ke ou vin gen plis estim, ou di mwens sosyete a vin konprann ou nan yon fason ki pi bon, di mwens, ou vin gen yon sètèn notoryete anndan sosyete a. Men le tan pou y al dekouvri w, ou pa panse sa l ap parèt un peu tardif? Egzakteman. Alò, lè m di sa, se yon fason pou di ke olye w fè bwi, fè bon bagay. Vwala. Pou ke lè w ap di sa w di an, men nan ki sans li itil, pou l pwouve tou, pou l koyeran. Donk, lè w di, parantèz, medya itil, tout popilasyon an di wi. Men gen de moun k ap di yo itil, epi bwi a plis ke itilite a. Nan sans sa a, men sa pa vle di piga nou di sa pou n fè. Gen yon moman m gen pou n fèt. Alò, premye oktòb se dat anivèsè Kapmaj. Nou, n ap kite sa k ap vin la prèske pase, m ta ka di de 2017 a jodi an, sa fè egzakteman. Bagatèl de 8 an yo. Anviwon, paske je n'ai pas la mémoire des chiffres et des dates immédiats, sa pa vle di m pa konn chif non. Men dans l'immédiat, di w enfòmasyon an, san reflechi, sa ka pran m yon ti tan pou m pa fè erè, mwen gade l konsa. Donk, premye oktòb ki pral rive la, m pako di moun yo kisa m ap fè e kòman n ap fè l. Mwen gen dwa fè yon senp atelier de jeu de domino ou de carte avèk yon gwoup zanmi, paske gen de bagay moun yo panse k piti ki itil. Men gen yon lè pou n fè kominote a di kòman Kapmaj itil yo. E y ap di sa avèk fyète paske se yo menm menm ki chwazi fè l. Èske n ka di Kapmaj li anpe restren, ou di mwens si l restren poukisa ou pa elaji kad la, si w elaji l nan ki nivo? Restren d'une part epi ouvè d'autre part. Restren paske ke nan konsta ke m pati de li menm kòm baz, mwen di ke anvan nou pote nou vini, nou kapab prepare yon baz. Vwala. E baz lan se sou fòm itilite. Au fur et à mesure ke moun yo ap ba w feedback la, ou di yo jwenn li, epi w ap vini dans la grande société. E se sa n kòmanse fè la. Kapmaj gentan al trè lwen, li gentan rive sou anpil moun. E w ap wè nan aspè rechèch la, resaman nou òganize yon gwo evenman nan vil la ki se senpozyòm rechèch, ke nou poko pale de li. Men kesyon sante a, nou pa fè gran evenman ladan li, sinon ke travay an background. Men anvan ane a fini, gen yon pwojè, paske gen yon selil k ap travay sou aspè sante a, k ap pote yon bèl pwojè pou kominote a. M pa vle antisipe. M panse to ou ta n ap di kisa l ye ki kapab. N ap fè yon rete toujou nan kesyon sante a, jis avan ke n ale nan aspè syantifik la. E nou konnen ke sosyete nou an, li, ban n di ke yo gen yon lòt konpreyansyon, di mwens yo gen yon lòt tandans, lè se kesyon e bagay psikolojik, bagay e syantifik ki ap pale. Dayè, ou di ke nan kesyon sante a, nou an background. Kisa m vle di pa la? E èske se yon pwopagann ki pa fèt, ou di mwens se kominikasyon ki pa rive sou moun yo, oubyen se, ban m ta ka di ke moun yo pa kwè nan sa, dayè, ou di mwens se yon fòmasyon ke n pa fè pou yo. Donk gen anpil moun petèt ki ap soufri avèk yon twoub mantal, etsetera, men ki chwazi pran lòt chemen an. Donk, ou gentan wè de kisa ke m vle pale egzakteman. Olye ke yo vini lakay yon pwofesyonèl de sante, lè n pale de pwofesyonèl de sante, yon psikològ, byen antandi, kòm Jean Renold Alphonse vient de dire, e olye yo vini la, men yo plito fè wout, e lòt wout la, dayè m p ap di l pa bon wout, paske gen yon adaj ki di, ce qui est bon pour l'un ne l'est pas forcément pour l'autre. Donk, sa k ka bon pou mwen, li pa bon pou lòt la, e sa k ka bon pou lòt la tou, li pa bon pou mwen. Donk, yo pito fè chemen, lòt chemen an. Poutan, nou menm ki, ou menm ki nan domèn syans, ou menm ki nan domèn teknoloji, e se la bòn vwa kanmenm. Vini lakay yon psikològ, vini gade pwoblèm psikolojik, pwoblèm psikolojik ou, etsetera. Donk, kisa ki eksplike sa menm? Donk, ann di ke majè pati nan popilasyon plis dakò ale ayè al chèche yon solisyon, olye ke yo vini lakay yon pwofesyonèl ki kapab pèmèt aske yo jwenn yon solisyon. Alò, gen aspè fòmasyon an. Fò m di w jis kounye a nan tout mond lan, li toujou konsa. Moun pa gen premye reflèks al wè yon psikològ, le pli souvan. Men nou menm tou nou pa t fè pwopagann pou sa n ap fè a. Nou te plis kòmanse ap travay. Epi, w ap wè se pa boule de nèj, sa se yon metòd yo itilize nan rechèch, e ke moun yo vin vè nou. Chak moun ki rele w, li di, a, entèl refere m, tèl moun refere m, li satisfè. M gon kòlèg, alò li menm se yon pwofesyonèl medikal, li vrèman satisfaksyon l fè ke sè dènye tan, prèske sou chak 10 moun, gen 7 se li k refere yo. Ki wè m nan 4 dènye mwa yo oubyen 10 dènye mwa, 4 dènye mwa yo, paske li te satisfè de yon egzèsis ke nou te fè pou te pèmèt li konfwonte a yon evènman de dèy ki t ap domine l, sa fè ke l toujou refere l. Sa se metòd de boule de nèj la, se toujou pa referans. A, w ap ka wè Alphonse. Wi, a, m pa t konnen si w sikològ. Resaman, m resevwa yon mesye la, chak fwa n ap salye nan vil la, Se lè yo voye l pou mwen la, lè li vle di, oh, ou te sikològ, monchè, m pa t konn sa non. Donk, se sa travay la. Men, poukisa travay la vin pi bon kounye a? Se lòske nou fè l itil. Epi kounye a, lè nou pral fè pwopagann, pwopagann la ap mache avèk itilite l. Pa bliye m di w depi 2017, 2017, 2018, 2019, nou pa t ap fè klinik, men nou t ap pale, fè konferans pasi pala avèk estrikti a. Men apati de 2020, nou plizoumwen operasyonèl. Ban m di tou, briyèvman, ke se menm jan avèk kesyon rechèch la. Te gen anpil etidyan k ap pran sèvis la, pèsonn moun pa t konnen. Men resaman, nou fè yon evènman ki se senpozyòm, w ap wè se moun sa yo ki benefisye l ki fè l reyisi. Ou pral wè tou lè nou pral fè yon aktivite sou sante, se moun ki benefisye yo ki pral fè l reyisi. Sa se metòd pa m. E m enspire pa lekòl dè japonè, youn nan lekòl ki resant, ki di, ki pale de méthode de petits pas. On commence à partir de la création de l'embryon avant l'apparition du fœtus. Le plus souvent, gen de moun ki pran fœtus la. Se pa yon movè metòd tou non, ki pati de lapwòch global pou vini nan restren an, men nou menm nou pati de piti a pou n al gran. Sa se yon metòd. Donk nou pa di pèsonn moun fè movèz metòd la, sitou si cette méthode n'étant pas à faire boire un cheval qui n'a pas soif. Voilà.